Chita non, Pierre, nou pa fè men. Nou chita, wi. Mèsi kanmenm. Kounya ou menm ti pitit, e avèk manman limena sa w ap mache pou gato? Wi, se zanmi m li ye. Zanmi w li ye? Wi. Si w te konn sa medam sa yo t ap regle nan peyi sa. Kiyès ki manman w? Non, madanm non. M ta renmen konnen franchman, kisa w vle m ap fè jan w di Pierre fè mache avè m nan? Ou pran nouvèl mwen non, m ap fè w pakèt vye bagay, m pa konprann. Sa w ap regle? Ou pa konn sa w ap regle trè byen. Kot Nadège jwenn te vin la? Nadège pa la? Depi lè w te fin fè pran lari a, Nadège pa ret la ankò. Ki bò l rete? Ah, nan lari a, ou konnen. Enben pou lari a l ye kounye a? Menm jan avè w, e ou k te nan lari a. Hey, m pa ka ri. Gad kòman yon granmoun frekan mesye. Ekskize m si m di w sa wi, ekskize m. Yon granmoun menm ba la derespekte w non men ou menm ki mande l. Pou lari a menm jan avè w. Men wi. Sa vle di m pa gen kay nan lari a m rete? Mèsi, mèsi. Nan lari a, e pase pase benyen met rad sou li. Benyen. Epi tou kote w prale a? M pa wè Nadège chak jou. W ap di mwen gate. Wè l pa la la, gade. Wè ou tèlman bay manti, li pa la. Èske m konnen l pa t la? Gade m vin la, li pa la. E avè m pou l ta ye. Mwen mache avèk yon ti piti. Poukisa w di m sa? M mache avèk yon ti pitit menm wi, poukisa? M bezwen w. Ou bezwen m? Sa pou w fè m? E al mete ti pitit la deyò, vin pale w, m gon bagay pou m di w, adye. Kòman pou m met ti pitit la deyò, tande m zen? E ansanm avè m li vini. Nou pral ansanm, kòman m pral mete l deyò? Gen de bagay m ap pale, timoun pa sipoze tande l. Ou wè sa e lè l ap rive, si nou prale n ap pral ansanm. E tonton, enben, m pote met deyò a. Ti pitit la, ou di konsa, e pou fi a kite l deyò, ban m pote l mennen deyò a. Wi, e vini, vin, vin pale w, vini, e, vini. Debranche! Zen an melanje kanmenm. Isi a, isi a, e mwen k fè manje, e mwen k moute chodyè. Gen pafwa, tonton m konn pa ka manje tout rès manje a, e mwen l bay li. M ka sere pou ou wi. Èske m te vin menm manje? Men vini, chodyè isi fè bon graten wi, lwil desann anba, e gen bon graten wi. Ou wè m pase lòt bò la, m pa bezwen manje. Ou pa bezwen? Non, m pa bezwen. A pa anyen non, ou a byen avè m. Ou a byen avè m. Non, lè fini m pa m t ap di w ankò. Kòman jan de moun lè moun ansanm, kòman yo di sa? De moun men nan men wi. Sa m konnen menm t ap pale, fin pale. La. Gen bon ti Woy, ou kòmanse kannay, ou kòmanse kannay. Wi, sa w di la, ou pa di m anyen non. Men talè, kòman l ap fè la vini? Wi, e li menm, li menm menm wi, doze m nan doze. Si la ti visye, ben sa mache fè li. Kòman ti visye a? Wi, e sa w ye menm. Enben, si m yon bagay m pa ka di sa, enben, e pa manje y ap konte, si m ansanm avè w e pa manje m ap ba ou. Non, sa e visye li ye. Fini kannay la. Kòman kannay la? Oh, oh, e sa ki la, e manje t ap fè. E w ap fè kadeja sou tèt mwen. Sou moun. Nale. M prale. M te bezwen nèg sa. Jan m te bezwen granmoun nan. Granmoun nan bay kòb pou gen dyaspora vin pran. Non, m pran granmoun nan men dyaspora sa. Dyaspora sa. Ou son zanmi m anpil wi. Oh, m anpil wi. M genlè nan manje fèy. Kòman m nan manje fèy la? Ou pa konprann amikalman m di w sa. Ah, ok. E pa tankou jan w panse la non, m pa nan bagay sa. Menm nan rèv, menm nan dòmi m pa nan bagay sa. E amikalman m di w sa. Konnen m panse mal. Se pa anyen ankò. Nou jis zanmi, nou se besti. Sa pa pwoblèm, ou pa tankou w gentan panse otreman. M eskize m wi madanm. Madanm kite foto a non nou prale wi. Nou prale humm. Nou pa fè rete twòp vrèman non pou n bay yo bous. Ann ale. Ebyen ok. M te kontan wi. Kiyès ou pa kontan la a? Mache madanm. M di w sa se lòt jou, lòt kote pou mennen. Wi madanm, selon lè m al lakay w ap vini. Non, sa w konnen, sa w konnen. pale nan telefòn. Ala m ba ou. M la, m la, ou konnen, m pa gen tan, ou konnen. Kote ou ye, sa w fè ou pa gen tan? Bon, ou konnen, madanm nan pa t la, madanm nan apèn vini. Pa pale de fi sa. Pa pale de fi sa. Pale de mwen, pale de mwen avè w. Fi sa, pa pale de li. Kòman de mwen avè w la? De mwen avè w. Sa m ye pou ou? Paske mwen, fi sa, mwen fi sa, se moun malad li ye. Kòman moun malad? Mwen fè malad. Kote w konnen? Wi, mwen konnen mwen fè malad. Moun malad li ye. Kòman w fè konnen m malad? Monchè, m ka viv menm kote avèk manzè. Li pale m de li. Manzè malad. Kisa l genyen? Maladi kat pèt la manzè genyen. Kisa? Manzè gen sida. Manzè gen yon sè k ap viv menm kote avèk manzè, li di m manzè gen sida. M ale, n ap pale. M ale. Non, sèl pale, pale. Pale, non, pale. Pale. Non, non, non. Gen bagay pou m di w toujou poko ale. Kisa, kisa? Anpil bagay ki manzè konnen fò m di w yo. Na w gentan di m. Non, fò m di w yo, manzè tande, wè manzè, manzè pa bon, manzè malad. Ou pa konn fè anyen ansanm avè l? Hein, di m non. N a pale, n a pale. Maten, depi maten tonton m pati, li m avèk fi a, e yo pa janm vini, yo kite la. E mwen k ap plede fè travay la depi maten. Mwen menm tou deja bouke bouke m nan avèk yon senti k ap vakaje mwen wi. Mwen menm bagay sa yon lè pou m soti nan, yon lè pou m soti nan bagay sa. Mwen wè, mwen e dwa derespektan sa wi, e lòt ti grizèt la li pati li pa janm tounen. Kounye a li kite mwen k ap plede e li fè netwaye kay la li pa janm bare. M wè tonton m gen yon bagay la, m pral, senti m ap fè mal, m pral gade m wè. Pandan tonton m pa la, m ap manyen bagay li a. Kote bagay sa fèt? Li bay. Sexy koulè ka imite pi men lajè dada l. Fanm sa si li ta mande m lò ak dyaman m pap may. M pa ka si maten midi swa li ap ban m bil. Zafè si tout zanmi mwen ap trete m de enbesil. Jan manmzèl bwote ren l bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil.